Madanm misye pa renmen kapòt vre monchè men. Ou gen rezon papa. E youn nan bagay ki fè m pa vle wè madanm misye wi men. Pa gon jan w pase men pou konvenk li pou l met kapòt li pa vle non men. Yow, mesye, kesyon bagay semèn sa k sot pase a yo rele semèn sent lan mesye. Se yon bagay ki gen avantaj li gen dezavantaj li wi mesye. Se byen manje, byen bwè. Se yon semèn yo ki tèlman gen twòp kontradiksyon monchè. Mesye ban m di nou yon bagay. Misye di nou bay manje premye plas nan lavi nou. Oh! Nou poko janm vin la mesye, e pa de manje n ap pale non. Mezanmi manje enpòtan wi frè. Refòmile sa w di a, rebat kat la. Ki pa mwen, sa ki pwoblèm ou gen a manje menn? Mesye, e pa pwoblèm m gen a manje non. Men, ou wè semèn sent sa a n ap pale a, se semèn pou mwen, se yon malediksyon li ye frè m. Imajine w pou peye lwaye pou madanm ou, ou ba l manje, ou ba l bwè, ou mete l alèz, pou gon semèn espesyal pou l di li p ap antre nan relasyon seksyèl avè w, li ka kole. Oh non monchè m apiye l monchè. Misye manke fè news men pa konn semèn sent se espas pou al nan rapò seksyèl men depi w al ladann tradisyon di w ap kole men la m apiye l men semèn sent moun pa fè bagay men. Non monchè oh mwen baz men si l fè l avèk kapòt li pa t ap kole mèt la bagay la gen grès ladann men li pa t ap kole men. M pa konn pati sa non lè w fè l a kapòt ou pa kole? Oh ah monchè men se vyann nan vyann men a kapòt la baz mwen kapòt la gen grès kòman w pral fè kole men si w pral kole baz ou annik fon glise grès la tou glise avan w sòti mèt la. Non m konnen librifyan an enpòtan vre wi. Ou pa t fè ide sa ou menm? Tande misye. Ou te ka fè ide sa vre wi men. Tande Peter. Mesye, madanm mwen pa vle wè sa k rele kapòt la menm non. Kèt sa dwòl. Madanm misye pa renmen kapòt vre monchè men. Ou gen rezon papa. E youn nan bagay ki fè m pa vle wè madanm misye wi men. Pa gon jan w pase men pou konvenk li pou l met kapòt li pa vle non men. Hey fout! E de chantè pale. Baz, pasyon m ap di w wi men. Peter! Ou wè sa k pi mal la baz mwen menm ti kapòt santi bon yo men madanm misye pa vle sèvi ansanm avè yo. Woy just me yo. Baz mwen pa vle wè sa baz mwen. Yo zanmi m. Men madanm nan raz men yo baz mwen. Yo a. Yo Peter! Fè men bèk ou min. Mwen de relasyon m pa konn sa w ap di a m konnen l min. Fè sin mwen. Alòs ki gen isi mesye. Madanm vin fè m sin la baz mwen. Si w konnen w pa konnen jan madanm misye raz wi papa. Mesye stop! Sa vle di e pa manti m bay? Non mesye oh, a mwens ke men yo, madanm misye se yon bon moun li ye baz. Se sèl moun del fon ti bagay avèw la tèlman gen sekrè pa bay kap pran lari. Ou ka esplike sa w fè la? Sektò, e pa manti w bay? Non, manti m bay. E, monchè ou konn sa map di w la wi monchè, wi se manti m bay. Wi, wi, wi. Yo, Peter, bro, ann kite sijè sa nan de men, paske bagay sa mande yon evakyasyon dijans. Men sa vle di lè w ale a mwen menm m ap rete mwen menm?